Bonjou, bonswa, bon aprèmidi. Mezanmi, kòman nou ye? Se Maxi, chanèl mwen rele La Femme Capable. Mwen vini nan chanèl lan jodi an pou nou pale an kreyòl. Kreyòl nèt, ann lage kreyòl la. M ap bay istwa de mwen, lavi m antanke Temwen Jewova e de fèt ki rezon ki fè m kite Temwen Jewova, mwen pa Temwen Jewova ankò. M p ap pran twòp tan, n ap kòmanse depi kounya. Mwen leve Ayiti, nan sid Ayiti, Aken, Vieux Bourg d'Aquin, pou byen presize. M te toujou konn al nan reyinyon, granmè m, granpa m toujou, sila yo toujou mennen m reyinyon. Si pou gon legliz m prale, fò m ale, se nan reyinyon m ale. Malgre te gon legliz ki te tou prè an, se nan sal di wayòm nou ale. Chak jou. Apre kèk tan, lè m vin gen 11 an, 12 an, mwen te rete avèk yon matant mwen ki t ap etidye Labib ansanm avè mwen. E lè l fin kòmanse etidye, m te yon ti jan vrèman enterese. So, mwen ta rete ta viv ansanm avè li. Apre kèlke ane, m te vrèman vle batize depi a laj de 12 an, m te vle batize. Li te di m kanpe, rete, slow down, kanpe, poze w, paske w potko prè, m potko prè. So, m vin tann, lè m gen 14 an, mwen batize. E mwen batize Okay, se la yo te konn fè asanble an yo. Nou te konn al nan sikonskripsyon Aken, epi nou t al nan asanble 3 jou yo, Okay. Jan yo di bagay la, m bliye. Apre kèk ane, manman m t ap fè ranje bagay pou mwen, m te kapab antre Amerika. Mwen te vin al rete kay matant mwen, yon lòt matant mwen, ki sou bò manman m. M ta vin al rete avè li Pòtoprens. M te pase 1 an Pòtoprens. M te al lekòl, epi lè bagay yo vin ranje, mwen vin prepare, mwen ale, mwen vin isit. M te nan kongregasyon 65, Bwa Kara 2, e la m te pase 1 an. So, lè m vin al, mwen rete Pòtoprens, mwen kounye a mwen move Amerika, mwen vin isit, mwen batize an 2006, mwen vin isit an 2007. So, m te vrèman prè, fèk sot batize an, dlo a, ou konn dlo a toujou ap tonbe, wi. Fèk sot batize, epi mwen al move diferan kote. Lè m vin move isit, m vin Amerika, bagay yo diferan, paske m pa t pale anglè. Epi, te premye fwa m t al nan reyinyon, se te yon sal djòm ki te tou prè lakay mwen, men se yon kongregasyon anglè l te ye. Premye bagay moun yo gentan mande pou m voye kat mwen, m di an an. Pa konn nou moun ap di la. So, nou vin jwenn yon kongregasyon fransè ki te pa twò lwen. Moun yo te vin rankontre m, vin vizite m lakay mwen. Epi apre sa, yo vin chèche m al nan reyinyon. Se yo ki te toujou vin chèche m al nan reyinyon paske manman m pa t Temwen Jewova. Manman m te konn ap etidye lontan lè l te Ayiti, but li pa t janm vrèman vin Temwen Jewova jiska lafen. I mean, jis nan kèk ane apre li vin Temwen Jewova. M panse m ap pale twò vit. Antouka, pandan ke mwen nan kongregasyon fransè, ki se kongregasyon Jonesboro, Georgia, ki te fransè, mwen vin rankontre jenòm ki vin mari m nan an 2011. Nou fè ti pale, jiskaske nou vin kòmanse renmen. Men bagay yo te kòmanse twò bonè. Konnen lè w nan kongregasyon kreyòl konsa, moun yo bay anpil pwoblèm. De bagay chapewòn, bagay ou twò bonè, bon, èske w prè finansyèlman, materyèlman, espirityèlman e fizikman? Nou nan 18 an, 19 an, bon, si nou poko prè, tout bagay sa yo, ben, nou ka fè ti pale, mezanmi. Oh. So, oparavan nou pa t vrèman vle di yo sa, but nou vin di yo sa. Lè nou vin di yo sa, frè yo antre nan biznis lan, gran jan. Yo antre nan biznis bagay dating sa. E yo fè yon gwo, yo fè yon vrèman big deal ansanm avè m. M pa konn si nou janm eksperyanse bagay sa. Gon frè menm ki vin man, ki menm mande Si nou gen yon moun nan telefòn nou avè, nan telefòn nan avè nou, lè n ap pale. Mwen di, a monchè, pou yon chaperon nan telefòn tou, nou janm tande bagay sa? Sa te vrèman pran m pa sipriz. Epi, te gen anpil pwoblèm avèk sa, paske sa te vin fè nou break up anpil, break up, retounen ansanm, break up, retounen ansanm, paske m te vrèman entimide pa frè yo. Epi, m pa t vle, te gen yon bagay ki te ban m presyon ke l ap pèdi an privilèj li paske l te yon asistan ministeryèl. Yo di poukisa yo pa t fè l konnen, li pa t fè frè yo konnen lè l t ap, anvan l te renmen avè m. Bagay yo te fè bagay konplike. So, apre kèk ane, nou pale, nou potko prè pou n marye, nou pa t ka marye, nou pale, men te vin gon lè menm nou vin kase kanpe sa, byen kanpe sa dirèk paske te gen twòp drama. Moun yo fè yon vrèman big deal. Yo menm pale avèk sa, avèk, kòman yo rele misye ankò? Siveyan. Yo menm pale avèk siveyan pou yo kontakte Betèl. Paske de moun ap eseye renmen. Anyways. So, nou vin marye an 2015. M chonje jou ke m ap marye, m ap mache pou m ale nan, nou fin marye an, youn nan frè yo apwoche m, yo di, ou wè, si w te gen rezon pou w te tann. Mind your business. E m chonje tou nan, gon yon ti istwa tou m vle pataje, nan bagay chapewòn nan, moun yo fè yon big deal avè l ki pa vrèman nesesè. Paske si moun nan vle, si moun nan renmen, yo konn kote lòt rete. Yo ka bay lòt randevou. Panse se sa k ap kanpe moun nan pou yo fè sa yo vle fè a, pou yo manyen lòt. Ou wè sa k ap kanpe yo? M chonje te gen yon sè ki te zanmi m, paske m te eseye vle apwoche lòt sè a, frè a sè ki gen mari, ki marye tou, jèn frè a sè tankou m. M chonje m t ap eseye pran lunch al manje ansanm avè yo. Epi, se te apre reyinyon, men kote a te preprè 7 a 10 minit de lakay mwen. So, m fin depoze fanmi m lakay, nou pran machin nan, nou ale ansanm. Kounye a, sè a mezanmi, sè a pa ka menm chita manje twòp non, paske li vrèman dezoryante lefètke mwen vini, m kondui ansanm avèk frè a san chapewòn. Lè nou fin manje, sè a make sure ke li kondui avèk mari l jiskaske m rive lakay mwen, li tann pou m antre lakay lan pou l te ka derape l ale. Se nan pwen sa moun yo fè big deal la ba yo. Alò, m pa t ka di frè a, pran pòz ou ale, pran pòz, ale, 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 pran pòz ou ale. Tann mwen, tann mwen, tann mwen pi ba a. M a soti ankò n a rankontre. Ou pa panse m te ka fè sa si m te vle? Antouka, so nou vin marye. Lè ke nou marye, nou te vle al ede kote ki gen bezwen gran. Paske mari m nan te pyonye. Mwen m potko ka pyonye, men m te vle pyonye. Nou marye an oktòb, epi an janvye, m kòmanse pyonye nan lòt ane an. Epi apre sa, 6 mwa apre sa, nou deside ale kote, ede kote bezwen gran, nan yon kote ki rele Palm Coast, Florida. La se te yon ti gwoup kreyòl ki te kòmanse ap, ki te fèk ap kòmanse. Nou t al ede la, men te soti nan yon kongregasyon anglè. Kilti a te vrèman diferan paske moun yo, ou konnen, moun anglè yo pa vrèman akola konsa avèk lòt kongregasyon, tankou kongregasyon kreyòl. So pou mwen, kilti a te vrèman chokan paske li te vrèman difisil pou m gen zanmi, e kòmsi moun yo vrèman te vrèman rete pou tèt pa yo. So, sou kò, yo pa rele, yo pa t kole sou moun konsa. So, kilti a te vrèman diferan pou mwen. So, apre, yo te ankouraje nou, yo te menm ofri mari m nan pou vin ansyen. Men, m pa t ka, m pa t vle rete paske m te tris anpil. M te tris anpil. E m te gen yon etidyan ke m te toujou kontinye etidye avè l sou online, sou entènèt. So, m te vle deside retounen Georgia. So, lè nou retounen Georgia, apre 6 mwa, nou te konn al ede yon gwoup, nou te konn al ede Ashburn, nou te toujou vle, nou te gen, toujou gen espri ede kote bezwen gran, men nou te al ede yon kote ki rele Ashburn, Georgia, kote ki te gen anpil Ayisyen ki vini vwayaje sot Ayiti pou yo travay sou, genlè sou viza, sou papye pou yo travay. Epi so, lefètke Temwen Jewova vin konn pawòl sa, se la, tout Temwen Jewova, anpil ladan yo kòmanse ale al preche moun yo. Anpil Ayisyen te reseptif, paske yo pa konn moun ki pale, yo pa konn lòt moun ki pale kreyòl nan zòn nan. Pa t vrèman pa t gen moun ki pale kreyòl nan zòn nan. E m te menm rankontre yon dam ki te vrèman reseptif, m etidye ansanm avè li. But li pa janm vin Temwen Jewova. Men, pwoblèm ki te genyen an sa, se ke te gen dèfwa konn ap pale pou n pa pataje, pale avèk tablèt nou, pou Ayisyen yo pa, pou moun yo pa wè bagay yo, pou yo pa vle mande w pou yo pran tablèt tou, oubyen prete atansyon ke moun nan se pa vle l vin vle, li vle w aprann li anglè. Jis nan sans ke montre w ke yo pa vrèman ankouraje, yo pa vle moun yo avanse, paske si yo avanse, yo p ap gen tan pou yo etidye Labib, yo p ap gen tan pou yo ba moun Temwen Jewova tan yo pou yo etidye. Se kòmsi nou vle yo rete kote yo ye an, pou yo ka kontinye jis gen tan nan men yo pou nou preche yo. Prete atansyon a bagay yo, mezanmi. So, nou rete Georgia, avèk entansyon ke apre kèk ane, nou prale ede yon kote ki gen bezwen gran. Apre petèt 2, 3 zan yo, nou kontinye ale Ashburn trè souvan, lè n kapab. Nou al vizite lòt kongregasyon, nou t ale yon kote, Mount Dora, Florida. Nou t ale vizite Kansas City, Missouri. Te gen yon gwoup la, men gwoup la se te fransè l te ye. Men te gen anpil Ayisyen nan zòn nan. Nou t ale eseye vizite Gainesville, Florida tou, ki te yon gwoup kreyòl tou. Nou t ap eseye vizite nenpòt lòt kote ke nou wè ki vrèman enteresan pou nou, pou nou te kapab al move lòt bò la, pou nou ede ki kote ki gen bezwen gran. Tout pandan n ap eseye fè pyonye bagay sa yo. Arive yon lè, pyonye a pa t vrèman vin travay pou nou toulède an. So, te sèl mwen ki te vin pyonye. Men mari m nan, apre yon tan, li toujou ap, you know, anpil fè, anpil, toujou bizi nan kongregasyon an. Li te vin ansyen. Nan li vin ansyen. Epi nan ane 2019, ki se pi gran ane an, kote tout bagay yo dewoule, bagay yo, konprann? So, lè nou ale, lè nou, pandan ke nou nan ane 2019 lan, nan kòmansman ane an, nou t ap gade yon sware, nou renmen gade kèk fim ansanm, kèk dokimantè ansanm. Nou wè yon show ki rele Cult and Extreme Belief, ki pale de diferan relijyon, diferan, m pa konn kòman di cult an kreyòl, but ki pale de diferan kilt. So, nou wè sa vrèman enteresan, di, nou toujou ap pale de lòt relijyon, ki jan yo kòmsi pale mal de lòt relijyon fason. Epi nou wè Temwen Jewova ladan l. Nou sezi, nou di kòman fè Temwen Jewova fè, kisa Temwen Jewova fè nan lis ekstrèm, relijyon ekstrèm sa. Nou toulède gade lòt, epi nou chanje chanèl lan, nou chanje dokimantè lan. M gade, m gade, mari m di, a monchè, m konnen w pral gade l pou kò w. Ann gade bagay la, ann gade l ansanm, ann gade l nou fini. Lè nou fin gade l, nou gade bagay lan, tout tan m ap gade l, m sezi, m ap panse kòman ke sa pral gen yon gwo chanjman pou mwen paske m pa janm gade yon bagay konsa, li santi kòmsi se yon sans ke m ap gade yon bagay apousta, men se yon bagay nan televizyon li ye. Epi, nou gade li, pandan n ap gade li, li pale de yon dam ki nan karantèn li, ki te abize seksyèlman lè l te jèn, epi l eseye pale a frè yo de sa depi lè l te piti, yo pa t vle tande li, jiskaske kounye a lè li gran, lè l kòmanse gran, lè li gran, bagay la toujou ap fatige l, men moun yo pa vrèman vle tande l, yo pa vrèman fè okenn chanjman. Epi l al pale avèk yon lòt madanm ki te nan Betèl lan, ki vin kite paske li wè kòman ke y ap kouvri anpil ka seksyèl, abi seksyèl, ke moun ap voye enfòmasyon bay Betèl lan, Betèl lan ap kache sa. Li vin kite Temwen Jewova pou sa. So, nan tout videyo m ap di, non, se pa vre, se pa vre, se pa vre, se pa vre, non, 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 se pa nan relijyon sa m ye an, se pa Temwen Jewova sa m konnen an. Vrèman sezi. So, apre nou fin gade li, m mande mari m, m di m, èske w panse bagay sa yo vrè? Li di, m pa konnen. Kounye a l ale, l al fè rechèch pa l. E li jwenn ke anpil, anpil, anpil ka kote ke Temwen Jewova Watchtower menm ap peye Leta pou kenbe kèk ka, kòmsi, m pa konn kòman di an anglè, an kreyòl, kòmsi defwa, tankou kòmsi yo sou, gen anpil kote ki anpil moun ki sou, men gen sètènman pou peye, pou kòmsi ka kenbe bagay yo an òd oubyen kenbe bagay yo jan yo ye pou bagay yo pa deploze, ou peye yo. So, kòmsi ta Temwen Jewova peye mil konbyen dola chak ane, chak mwa, oubyen chak jou, m pa fin si, pou kenbe bagay yo. M ap chèche yon atik, m ap mete l nan sa. Epi, li chèche, li jwenn enfòmasyon sa, m di, wow. E yo di sa nan videyo a tou. So, li toujou ap fè rechèch li. Mwen, m pa fè okenn rechèch paske sa m aprann nan, m pa di anyen de sa. So, nan menm ane sa, m te vin fè yon plan, m te aranje pou ke kongregasyon pa m nan al vizite Betèl. Al vizite tout Betèl yo ki nan Amerika, epi vizite Betèl ki nan Kanada tou. Gen twa Betèl nan Amerika, sa ki Wallkill, Patterson, avèk Warwick, epi avèk sa ki Kanada. So, nou pran yon joune de 7 jou, bon, kòm yon trip ki gen 7 jou, epi n al vizite tout. N ale New York, nou pran yon bis n al New York, yon gwoup, yon gwo gwoup de petèt 50 konbyen moun. M te fè aranjman avèk yon lòt sè ki nan kongregasyon anglè. Pa te gen anpil, pa te gen anpil, anpil Ayisyen ki te vini, men te gen anpil, anpil nan nou ki t ale. Men anvan sa, mari m nan fè, lè mari m nan kòmanse ap reveye, li kòmanse ap wè bagay yo, li pran desizyon pou l retounen al lekòl. Pawòl li kòmanse ap chanje, men li poko vrèman di m anyen. Li deside retounen al lekòl, men m pa t vrèman renmen sa paske nou te gen plan ke nou pa t ap tounen lekòl ankò. Epi, nou ta prale eseye ale, kontinye ede kote bezwen gran, epi nou ta pral bezwen ale nan SKI. So, lè ke m vin wè sa, m di sa k pase plan pou n ale nan lekòl evanjelizatè, sa k pase plan sa? Li vin pa vle sa ale ankò, li di m nan pa pral ankò. M di, oh. M kòmanse ap on ti jan kesyone paske m wè ke moun ke m te marye an, m te vle fè diferan bi ansanm avè li pou nou, kòmsi vini fè bagay plis nan, fè plis bagay nan òganizasyon an. Kounye a li vin pa vle fè bagay sa yo ankò. Kounye a lè nou nan Betèl nan nou Jòjya, nou ale Kanada, l ap pale avèk lòt jèn yo de bagay lekòl, bagay sa yo. M la nan kò m di, cheri, fò pale bagay espirityèl plis. Fò ankouraje jèn yo de bagay espirityèl. Ya, m te jan, m te tip de madanm sa. M te tip de madanm sa m te ye. So, m toujou ap eseye ankouraje li pou li pale de bagay yo. Men, m pa t konnen ke tout tan sa a, li kòmanse ap panse diferan de jan ke l wè bagay yo nan òganizasyon. Li kòmanse ap wè kèk bagay ke m pa t konnen. Lè nou tounen soti Betèl, men non, lè nou prale Wòwik, gon bagay ki vin pase, moun yo vrèman, kòman m te ka di, e kòmsi, jan ke yo fè aranjman pou moun vizite Betèl lan, li vrèman sispèk. Pase, e kòmsi moun yo, gen de moun, gen moun, gen aposta ki ale lòt bò a, ki mete pankat, k ap pale kòman ke Temwen Jewova yo ap kache bagay seksyèl sou timoun. E avèk lòt bagay ankò, kèk lòt manti y ap dekouvri. So, yo vrèman prete anpil atansyon pou nenpòt moun pa vin vizite, pou nenpòt moun pa vin gade Betèl la. Pou m di w, maten sa a, nou di yo, ya nou di yo 50, se 52 moun ki la, epi nou vin di yo 53, yo di ou te rele, ou di 52, poukisa 53? Kiyès ki ekstra pèsòn sa a? M te gen yon zanmi m ki t ap rankontre m Betèl, lè m rele ke m di l ap vini, yo fè l rete nan baryè a pou pran envestigasyon kiyès k ap vini. M di, o, ala moun yo sispèk, sa k pase konsa? Epi alafen, yo vin kite l antre. Men yo pa kite w wè tout Betèl vrèman vre. Yo jis kite kòmsi, se kòmsi ou vin nan yon gwo, ou vin, moun nan gen yon gwo mansyon, yon gwo kay, li jis fè w wè living room nan, avèk, you know, ti, e pa montre w anyen ankò. Gen downstairs, gen basement, pa montre w anyen ankò. M di, o, sa k pase tout lòt bagay yo, pa montre w anyen ankò. Menm deyò a, yo fè w fè yon ti perimèt, ou ale deyò, devan, ou tounen, epi that's it. M di, kot rès tour lan, kot rès bagay y ap montre w, yo pa vrèman montre w twòp bagay. M di, kounye a, sa te vrèman enteresan paske nou peye tout lajan sa, nou fè tout plan sa, planifikasyon sa yo, nou pa wè okenn anpil kote nan Betèl tèlman. Men sa rete la, men lè n te nan wout, men se kòmsi sa rive nan tout Betèl ke n t ale, tout kote yo vrèman aleka, tout moun vrèman ti jan sou sispan, like, sispèk. Lè nou nan wout pou n al nan Betèl ki nan Warwick lan, li vin fè n chonje bagay ke nou te wè nan videyo an. Paske dam nan, li te pran lèt, li te pran lèt pou l te desasosye tèt li, li pran li, li pote l nan Betèl menm. Yo pa t kite l antre, yo pa gen okenn moun ki vin pale avè li. Men, tout sa te televize, kòmsi wout lan, trans lan. Epi nou la, epi nou fèk gade videyo an. Nou te gade videyo a kèk mwa anvan sa. Nou gade lòt. Epi antanke yon Temwen Jewova tou, m jis pa, m kite sa ale, m pa panse a sa twòp. So, epi apre, lè nou tounen, nou tounen nan dimanch, mari m nan gen lekòl ansyen nan lendi. So, lè l ale nan lekòl ansyen an, se sa k te pi mal pou li an. E kòmsi, lekòl ansyen sa te vrèman yon lòt bagay ki te sispèk ankò. Paske yo pale avè yo, yo di konsa, piga yo poze kesyon, pawòl ke yo pale la, rete la. E jis vrèman fè l poze plis kesyon. Defwa, kon moun ki kòmanse ap poze tèt li kesyon de kongregasyon relijyon an, vin fè l poze plis kesyon toujou. Paske, pafwa yo pale kòman ke Jezi pa, yon egzanp, yo pale kòman ke Jezi se pa medyatè pa nou li ye, li medyatè les 144 000, e nou jwenn medyatè, nou jwenn pati nan medyatè lan pa 144 000 yo, ki pa dirèkteman de Jezi. E nan kè m di, se pa vre, paske m toujou konprann ke moun ki medyatè lan se Jezi. Li di, non cheri, ann fè rechèch. M al fè rechèch vrèman vre, men vin wè kòmsi kòm gen rezon ki fè lè ke n ap preche moun yo, moun yo di ke nou pa kwè nan Jezi, yo gen rezon yo, wi. Moun yo gen rezon yo, paske a vrèman vre, medyatè nou se les 144 000, tande. Fè rechèch pa w, but, e kòmsi gen anpil nimewo ki pa match, ki pa mache. Epi lòt bagay, lòt pawòl de jenerasyon an. Kòman frè a di, oh, tèl jenerasyon, e poutan te gon Toudegad ki yo te pibliye nan 70 yo, ki te pale ke jenerasyon sa a p ap mouri san ke dènye jou an pa vini, san ke jou an vini, pa vini. Men tout jenerasyon sa yo mouri. Epi frè a vin chanje bagay la ankò. Non, se pa jenerasyon, se pa sa m te di, non. Se pa jenerasyon sa, non, k ap mouri an, se nenpòt si yon moun te fèt lè granma te vivan, lè grann li te vivan, sa vle di li fè pati jenerasyon an, patati patata. Chèche konprann li pou tèt pa w. Si w ka konprann li, w a fè m konnen. Epi lòt sijè de, l ap pale m de bagay kòmsi gen anpil abi seksyèl ki kouvri nan òganizasyon an. M di non, se pa vre, se pa vre. Epi Toudegad ki te pale de sa. M panse Toudegad sa se nan 2019 li te, oubyen se nan 2018 ki te pale de abi seksyèl. Men Toudegad la, Toudegad la kòmsi, Toudegad la rale pye li, rale, yo fè l an kat pati. Kote tèl moun, si tèl moun fè abi seksyèl sou tèl moun, men sa k ka rive, Oh, yo pa bezwen pale de sa polis, ou si yo pale de sa polis, patati patata. Anpil, anpil bagay kòmsi ap dekouvri ke l ap poze m kesyon, mwen pa gen repons yo. Epi, vin gon lè ke pandan l ap dòmi, e pa pandan l ap dòmi non, li vin kòmsi dezoryante. Li santi ke la, kòmsi l ap pale anpil pawòl anvan l al dòmi, l ap pale anpil pawòl. Men je l pa fin klè, but je l klè, l ap pale anpil pawòl. Mwen, m ap poze kesyon toujou. E li vin di m konsa ke nou nan yon cult, cheri. Kon relijyon nou pa, se pa sa nou panse li ye a. Mezanmi. M di, mezanmi, kounye a m al marye, e nan sa m ap twouve m la, m te marye, m te ansanm ak yon frè, kounye a frè p ap frè ankò, li di li pa vle Temwen Jewova ankò, sesi sela sa. Bon. Epi kounye a la, li vin pa vle al nan reyinyon dèfwa, lè l gen privilèj, lè l gen assignment, li pa vle fè yo. Paske li pa santi l kapab, li pa santi l ka pale a moun yo. Epi pou l gen tout bagay sa yo sou kè l, li pa santi l alèz. Dèfwa m jis ap bay pawòl pou li. E mwen menm, m kontinye pral nan reyinyon. M ap kriye, mwen tris, m ap eseye kache sa. M pa ka pale a okenn moun, paske si m pale a okenn moun, m konnen yo pral eskli l. E si yo eskli li, l ap vin kòmsi l pa t renmen sa, kòman sa ap ye, kòman tout moun ap vin pran pòz ke, oh, sè entèl, nou la pou ou, sè sesi, sè sela. M pa t vle tout sa. M jis di, ok, kenbe pawòl la, m pa pral di anyen pou li, paske m konnen yo p ap trete l byen si ke m al pale pawòl la. So m kenbe pawòl la la nan kè m. Epi jis nan yon pwen ke m vin, youn nan bon zanmi m yo te vin wè sa, li vin pale avè m, kòmsi si m oke, si m anfòm, men alafen m vin pale avè li, li eseye ban m ankourajman, ke kon dèfwa sa chanje, bagay sa yo, m di a, m pa kwè non, jan nan fòm ke misye ye an, m pa kwè l ap chanje vrèman. M pa kwè l ap retounen kote l ye la. Paske l fon. Epi, m kontinye ap kòmsi debat, konbat ansanm ak misye, m kòmanse kontinye ap pale ansanm avè li, eseye ankouraje l, men m pa vrèman gen okenn vèsè nan Bib lan pou m vrèman montre li jan bagay yo ye, repons ke m ta ba li. Ki repons ou ka ba yon moun nan sijè ke kon relijyon ap kache abi seksyèl? E m pa gen dwa chèche nan okenn atik deyò. Se sèl nan atik ki nan Watchtower, jw.org, e yo pa tèlman pale sou abi seksyèl konsa, nan ka ke si nan kongregasyon an, si, ki jan ke yo dewoule sa. Nan Toudegad sa k te pale a, apre sa, se yon lòt Toudegad nan ane 80, 90 yo. So, vin deside m di, m pa ka rete konsa, m pa ka kontinye. Nou nan yon kongregasyon a paran l yo, fanmi l, m di fò w pale a fanmi w. So, m deside pale avèk yon ti sè li. Men ti sè a kòmsi se li tande m, li tande m, li poze kesyon, epi kòmsi jis mete l nan yon sans ke pou l te kapab pale a. M di pale a frè w, pitit, pale a frè w, pale a Vladimir. So, vin pale a Vladimir, yo pran tan yo pale. Epi sè a te konn ap poze tèt li kesyon tou. Kounye a, dezyèm moun nan se lòt sè, gran sè l lan, vin deside pou l pale avèk gran sè l la. Gran sè l la kòmanse, lè gran sè l la pale avè l, gran sè l la fè konnen ke si w pale pawòl sa yo, ya, m ap chann ou, m p ap ka pale, m p ap ka kontinye pale ansanm avè w. Epi, anpil, anpil konfizyon, anpil konfizyon. Nou eseye pale ansanm avèk lòt, men nou pa konn sa nou pral fè. Nou pa konn kisa nou pral fè, paske kote w konn pawòl sa yo, ou pa ka tounen. Lè w fin konn pawòl sa, lè je w kòmanse ap ouvè, pou wè anpil pawòl k ap kache, anpil sijè k ap kache, kòman ke gen sijè de vyolans sou timoun nan relijyon, nan òganizasyon an, e anpil ladan yo sere, yo kache, yo pa vle nou pale de sa. Yo pa vle okenn moun pale de sa. Se kòmsi li pa rive. E kounye a yo menm ap di w pa menm tande nouvèl menm. Pa tande nouvèl, pa tande okenn moun. Paske depi moun pale de pawòl sa yo, se aposta yo ye. E poutan, li vin montre m yon sijè, li vin montre m yon videyo, Tout sa m ap fè, m ap eseye pa gade videyo a konsa. Men misye kòmanse ap gade yo, li gade videyo. L al sou YouTube, li jwenn videyo. Li jwenn videyo, li jwenn videyo. M di mari m antre nan fè aposta nèt, mezanmi. Li nan apostazi nèt. Paske l gade videyo. Gen defwa, li te kòmanse kache yo pou mwen. Aprè yon fwa, aprè yon moman, li pa ka kache yo pou mwen ankò. Paske dòmi, li dòmi, li tonbe dòmi epi videyo ap jwe. E mwen m gade ki, m di, gade koze, gade ki videyo l ap gade a. Li antre fon. Gon moun ki rele John Cedar, John Cedar. Li gen anpil videyo kote li detaye anpil sijè de Temwen Jewova, de sa k ap pase nan òganizasyon an. Yo pa vle w gade bagay sa yo. Si yo pa t ap kache yon bagay, si yo pa chèche, si pa t gen yon bagay kache ladan, ou pa t ap gen okenn pwoblèm si yo fouye l tèt anba. Men lefètke ou konnen w ap kache yon bagay, ou pa vle moun gade anyen, ou pa vle wè anyen, paske si yo wè yon bagay, y ap jwenn. E si w chèche bagay, ou chèche repons, ou chèche kesyon, paske nou tout gen dout, nou tout gen kesyon ke nou poze ke nou pa gen repons. Anpil nan kesyon sa yo fè nou konnen, oh ya, n ap jwenn repons yo nan nouvèl òd, n ap jwenn repons nan, ann tann sou Jewova, ann tann sou nouvèl òd. Kiyès k ap ba w nouvèl òd sa a? Se vrè, wi, lè ide yo chanje de yon bagay, y ap ba w yon lòt pawòl. So, nou jis dwe tann, tann ke lè yo bay nouvo pawòl yo. Ou fèt avèk yon lib abit. Si nou fèt vrèman avèk lib abit, nou gen libète pou nou poze kesyon. Sa se yon bagay ke nou fèt avèk sa. Nou gen libète pou nou poze kesyon, e nan tèt nou, nou gen kèk kesyon ki pa gen repons, gen bagay ki pa fè sans, men nou jis fèmen je nou, nou kontinye mache a ba yo, jan yo di nou an. Kanpe pou yon ti moman, poze kesyon. Si w jwenn ke kèk kesyon sa yo, chèche repons yo. Repons yo la. E si w fouye, w ap jwenn. W ap jwenn. So, bagay yo vin confuse anpil pou mwen. Lè m vin wè videyo Jackson k ap pale avèk jij lan, kote k ap di ke, e kòmsi jan l reponn, anpil fwa, anpil fason ke l reponn kesyon yo, l ap pase, l ap pase, l bay pawòl, bay pawòl, bay pawòl. Epi, menm sou sijè de lè moun ekskli, yo pale kòman ke, ya, yo ka, yo gen relasyon avèk fanmi yo, gen relasyon ak zanmi yo si yo vle. Se jis yon, li bay yon bon pawòl sou sa. Men li vrèman, pawòl lan se ke ou pa dwe pale ak moun nan si moun nan ekskli. Anpil Ayisyen pa vrèman swiv sa. Men, gen de fanmi, gen fanmi ki pase menm 20 an, syèk ki pa janm pale ak fanmi yo, poutèt règ, poutèt prensip sa. E menm prensip kòmsi bagay ki fè y ap kache pa timoun abi seksyèl yo, se ke si moun nan vini kote frè yo pou l pale, pou l bay yon plent, yo mande fòk moun nan gen, fòk moun nan gen yon witness. E nan videyo yo menm di yo p ap janm chanje prensip sa. E se yon prensip ki te bay depi nan tan Izrayelit. Si nou pa obsève saba ki te nan tan Izrayelit, poukisa nou kontinye kenbe prensip sa ki te nan tan Izrayelit? Anpil lòt bagay ankò nan tan Izrayelit ki te gen prensip. Moun yo chwazi sa yo vle pou mache nan òganizasyon an, tande. Yo triye, yo triye sa yo vle kenbe an, sa yo pa vle kenbe, yo kite l ale. So, si yon moun vyole yon timoun, si yon moun manyen yon timoun yon fason, menm si timoun nan vin di w sa, lefètke l pa gen yon witness, li pa gen yon moun ki te wè sa, kòman di witness an kreyòl? Yo pa kwè moun nan. Li pa vrè, prensipalman, li pa valid, paske moun nan pa gen yon witness. Kote moun nan ap jwenn witness sa? Si tèl moun te vyole yon tèl tifi, tifi a di w, oh, tèl ansyen te fè m tèl bagay. W ap mande moun nan kot witness. Kiyès, kote l ap jwenn witness? Èske ansyen an te deside fè l devan yon moun? Oubyen si l di se ansyen an ki te fè li? Kote pawòl ansyen gade pou ansyen sa? M te bliye di pawòl sa tou. Se te youn nan sijè ke yo te pale nan reyinyon, nan lekòl pou ansyen yo. M ankouraje mari m nan pou di ansyen, ansyen veye do pou ansyen. So fè atansyon tande mezanmi. Tout pawòl sa yo kòmsi te pale nan lekòl ansyen an, misye, m pa t di pati sa. Misye te prèske fou paske li pa t ka konprann, li pa t ka an akò a pawòl sa yo menm. Pou m retounen avèk sijè sa vrèman vre a. So, lè m vin gade videyo Jackson, m di, ah, m pa vle fè okenn reyaksyon, men sa resi pran m. Sa resi touche m, paske o kòmansman m te konn ap di, ah, se pa vre, se jis, you know, moun yo ap oke, y ap bagay. Lè m wè videyo, m di, m wè frè Jackson menm, ki se yon manm nan, kòman yo di bagay la? M bliye ba yo, wi. Ki se youn nan manm yo, k ap pale avèk jij lan de sijè sa yo, epi y ap di nou ke non, bagay sa yo pa egziste, se pa vre. M di, ah, n ap bay manti, wi. N ap bay manti, ba yo pa adisyone menm. So, m gade videyo a, m di, han, m deside vin fè rechèch pa m. M jwenn repons. M kòmanse gade kèk videyo moun ki pote istwa pa yo sou YouTube. E anpil nan bagay yo vrèman gen menm, moun yo pa sanwont menm jan. Se menm pwoblèm sa yo k ap bay pwoblèm, ki ba yo pwoblèm. Sitou pwoblèm kote y ap kache bagay, abi seksyèl sou timoun nan. E sa ba anpil moun pwoblèm. Mwen gen anpil moun ki nan òganizasyon ki konnen bagay sa yo, wi. Men yo jis pa pale de sa, yo jis, sa pa afekte yo, sa pa fè yo mal konsa. E se konsa vrèman vre, lè w temwen Jewova, li vin fè yon sans ke w vin tankou yon wobo, ou pa gen santiman konsa, santiman w pa, santiman, bagay yo pa afekte santiman w paske depi se pa ou menm. Lè ke, m gen pou m di sa tou, youn nan frè yo te mande, ou konn moun ki te afekte yo? Ou konn viktim yo? Poukisa sa deranje w konsa? Ki jan de kesyon sa ye? Nou chak konn kèk viktim, nou chak konn yon viktim, nou chak konn yon moun ki sibi abi seksyèl. Si n ap mache preche kay moun, n ap ankouraje pou yo te pote timoun yo, pou pote pitit yo, nou dwe pwoteje timoun yo. Nou pa ka ap kache moun k ap fè abi seksyèl sou moun. So, mwen ti jan tout kote la, but sa deranje anpil. Kounye a la menm menm, lè anvan pawòl la gaye, nou te di konsa ke nou pral ede kote bezwen gran, depi anvan kèk mwa de sa, nou di n ap ede, n ap deside al move, nou te eseye ekri Betèl pou Betèl te kapab voye nou yon kote ki gen bezwen gran. Yo voye nou New York. Twa kote, de kote kongregasyon nan New York. Sa n pral fè New York la? New York pa t bon pou nou, paske travay mari m nan t ap fè an pa t bon pou li. Epi, e kòmsi diferan lwa de bagay lekòl, lè w nan bagay medikal, tout bagay yo chanje pou ale nan lòt, nan state ki lwen konsa nan nò. So, n di l pa t bon pou nou, nou ta pral ekri yon lòt lèt, m di, ah, nou pa bezwen ekri l non. M panse m te ekri yon lòt lèt, frè a pa t janm bay li. M di, oh, mèt kite l, it's okay. So, nou vin deside al move Missouri, pou nou ale nan, pou travay. Men, se te yon fason pou nou te ka kite kongregasyon an tou. Pou n kite bagay yo vrèman an silans, paske nou konnen ke nou p ap ka rete nan kongregasyon, nou p ap ka kontinye aji jan, nou p ap ka kontinye aktif jan n te aktif lan. So nou gen, n ap bat zèl nou. Hey, hey. Ouy, bagay la fè m ri. Nou panse n te jis ka bat zèl nou ale, pa vre? Ti cheri, ranje kò w. Kounye a la, pandan bagay yo ap pale konsa, nou vin deside pale de sa. So, mari m nan pale sa avèk de sè l yo. De sè l yo kòmanse ap gen pwoblèm, pa vle al nan reyinyon non pli. M pale sa avèk yon sè m. M pale sa avèk ti frè m nan tou. Paske l jèn pou l pwoteje tèt li. M pale sa avèk yon bon zanmi m, avèk sè ki te etidyan m nan tou, ki zanmi m tou. Yo pa vrèman di anyen de sa, yo jis fè atansyon a bagay sa yo, fè atansyon. Gen kèk ladan ki te tande pawòl sa yo, gen ki pa tande l, ki pa t janm tande l. Men pifò ladan te okouran de bagay sa yo. Gen youn ladan k ap mande m, sa w ap fè menm, sa w pral fè, k ap mande m detay, mwen m pi mal m ap ba l detay. So, te gon lè, nou tout, sou bò mari m, fanmi mari m nan, nou tout chita ansanm n ap pale. Manman mari m nan te vrèman sezi tande pawòl sa yo, e sa te vrèman deranje l mantalman. So, l deside pou l pale avèk yon sè l ki te New York, ki New York. Lè l pale a sè a, kòmsi nan sans ke pou sipò mantalman, kòmsi bagay la twò cho nan tèt ou, ou pa fò jwenn yon moun ou pale ansanm avè l de sa. So, lè l pale avèk sè l lan ki New York lan, sè a, angiz li rele pitit, li rele neve l pou l pale avè li, li rele ansyen ki Jòjya yo pou l pale, pote plent pou neve l lan. Li rele yon frè ki te ap viv New York ansanm avè l deja, ki t ap viv New York deja, ki nan lòt kongregasyon. Frè sa ki nan lòt kongregasyon nan nò, nan Jòjya, rele kongregasyon nan sid Jòjya pou rele pou ansyen nan kongregasyon pa nou an, pou di men frè entèl ap pale pawòl aposta. Kounye a la menm, jou ke nou deside nou prale, ki te dènye jou nou pou n al soti nan kongregasyon, n ap di goodbye. Nou panse n ap soti, n ap prale, n ap prale, n ap bat zèl nou, n ap kite pawòl sa dèyè, nou p ap pale a okenn moun, nou jis ap abandone, nou p ap di okenn moun anyen. Yo rele frè nan ti chanm, yo rele mari m nan ti chanm. Pase m ap di moun bagay, m pa menm wè sa menm, m jis pa wè l ankò. M di, kèt mesye, yo pran l. Yo pran l, yo pran l! Kote yo kole l nan ti chanm sa, y ap pale avè l, y ap pale avè l. Frè yo di, wi, gen bagay sa yo k ap rive vrèman vre, tèl bagay, tèl bagay. Men antanke ansyen, nou pa ka pale konsa, sesi, sela, se lòt bò. Li pale avè l. Mari m nan se yon moun ki toujou k ap pran tan l ap pale avè l, fò w ba l explanation de non, lè w di l pou l pa pale yon fason. Kounye a la menm, menm, yo kite bagay lan, reyinyon vin fini, m di, cheri, m sot pa di yo anyen bagay. Li di m pale avè yo. Epi m di goodbye avèk medam yo tou. Epi nan demen, nou pati, nou ale, nou pran wout pou n ale Missouri. Se te apeprè 14 èdtan de kondwi. Nou te pase yon nwit nan otèl, nan mitan wout. Epi nou retounen, men kòmsi gon frè ki te vrèman tankou papa m, li yon ti jan parèt sispèk la, se kòmsi l ap rele m, l ap tcheke pou nou, but ou konn wè kòmsi kòm yon Ayisyen, li vle pale de yon bagay, men pa vle pote sijè an, but l ap tann pou pale avè l. M pa janm di anyen. So, lè nou rive, men bagay ki pi bèl lan, mezanmi, bagay ki pi bèl lan, se yon bagay. Nou rive nan dimanch, nou kite nan samdi maten, nou rive nan dimanch aprè midi vè 3 zè, 4 è yo, dam kote n ap rete lakay li an, li di, a, m gon reyinyon pou m ale, fè m konnen lè n rive. Nou di, reyinyon? M di, piga nou pati kite soti jis Jòjya nan kay yon moun ki Temwen Jewova non. Hey! Lè m di w nou bay chalè vin cho, gon chalè k monte nou. Gon chalè k monte nou di non, non, se pa vre. Nou pa ka kite, nou pa ka kite Temwen Jewova pou nou vin nan kay yon moun ki Temwen Jewova. M di, m ap eseye chèche nan Google kote n ap ka jwenn bagay reyinyon yo, èske l online, nou pa ka jwenn anyen, paske pa gen entènèt pa vle mache. So, m di konsa, ann nou rive, lè nou wè jan l abiye, n ap konnen si se yon Temwen Jewova ou pa. Lè nou rive vrèman vre, madanm nan gen pantalon, m di, ok, ouf. Li pa Temwen Jewova. So, nou rive, nou kòmanse, m di konsa, kounye a nou lwen tout moun, men kongregasyon an okouran ke Vladimir, mari m nan, kòmanse ap panse yon lòt fason. Yo pa renmen sa, non. So, lè nou wè sa, nan lendi swa, yo rele mari m nan, yo gentan di w, yo fè l konnen ou pa kapab ansyen ankò, paske si fason w ap panse an, li pa bon tankou ansyen, pou kontinye rete ansyen. Li pa bon pou kontinye rete ansyen, so ou pa ka ansyen ankò. Yo gentan retire l nan lis ansyen, pa ansyen ankò. Fè ok. Nan aprè yon semèn konsa, m deside pou m al nan reyinyon paske m te kòmanse manke. Se premye fwa m pa janm al nan reyinyon. Premye fwa m pa janm pa al nan reyinyon depi lè m batize. Kounye a m deside al nan kongregasyon anglè, m al nan reyinyon. M di m pral preche, m potko prè pou m al preche, m potko santi m ka preche. Men m te preche nan kèk semèn anvan an. Nou te gen siveyan anvan sa, m te deside pou al preche, se dènye fwa m al preche. M pa santi m alèz menm. So, kounye a m di konsa, konsa k pase, m ap pote, m ap voye rapò m bay. Pi gwo mistake pou m te fè, tande. Men antouka tou, m byen apresye mistake sa a paske li montre m kèk koulè ke m te bezwen wè. Kounye a la menm menm, m voye rapò m bay frè an. Kounye a m wè frè a rele m. M di, oh, oh. Men toutokou, tout tan sa y ap pale avèk m, yo pa janm pale ansanm avè m, yo pa janm mande m anyen, yo pa janm di m anyen, anyen ditou. Kounye a, men, tout tan sa, yo t ap fè envestigasyon. Y ap chèche konnen avèk ki moun nou pale, kiyès ki konn pawòl la, kijan pou yo kòmanse etenn dife an, paske gon dife k limen. Kòman pou yo etenn dife a, kòman pou yo tiye malengren k nan chanm nan. Kounye a frè a rele mwen, m te manke apèl lan, m rele frè a back, li manke apèl lan ankò. Alò se yon bagay pou m di nou. Lè w rele moun, si w nan pwoblèm avèk moun sa yo, ou rele yo, yo mete w, yo pa reponn, yo mete w, yo rele w ankò, y ap record ou, oubyen y ap mete yon lòt moun sou liy nan, oubyen y ap mete frè yo sou liy nan menm ou p ap konnen menm. So fè atansyon, record videyo pa w tou, record li tou. Lè frè a rele m, li di, o tèl frè sou liy nan, nou bezwen kèk kesyon nou vle poze w, nou bezwen konnen si w se Temwen Jewova ou pa. M di, o! Ki jan de kesyon sa ye la menm? Li di, o non, ou konprann trè byen, paske nou konnen w ap pale, w ap gaye pawòl la pou sa nan kongregasyon, avèk pwoklamatè nan kongregasyon an. M di, o! Ki pawòl m ap gaye avèk frè ak pòs la nan kongregasyon? Epi m di tou, m di, poukisa, so tout tan sa, nou pa t janm ka rele pou n di kòman m ye menm nan sitiyasyon sa? Sa k pa di nou se mari m nan k ap, mari m nan ap fòse m ap kouri avè m, l ap fè m al swiv li. Poukisa nou pa t di, nou pa janm poze m kòman w ye? Kòman w ap kenbe bagay yo? Premye kesyon vin poze m, ou vin entèwoje m. Ou di non, ou konnen bagay yo byen, nou konnen w anfòm, nou konn bagay yo, men nou bezwen konnen ke se pou reponn kesyon sa a. Sè Mak, se pou reponn kesyon sa a, nou bezwen konnen èske w Temwen Jewova, wi ou non. M di, o, o. M di, epitou, poukisa w gen lòt frè a sou telefòn, ou pa t ka di m, poukisa w pa t ka di m ke nou gen yon reyinyon, oubyen tou m voye rapò ba, si m voye rapò ba ou, sa sa vle di? Si m voye rapò ba ou, sa vle di m toujou son pwoklamatè? Men non, sa fè m pa konprann paske w ap simaye pawòl nan kongregasyon an, men w ap voye rapò. Nou bezwen konnen si w se Temwen Jewova, wi ou non. M di m pa ka reponn ou kesyon sa. Ki jan de kesyon sa ye la? Frè kontinye poze kesyon, lòt frè sou liy nan ap poze kesyon tou. M santi m vrèman, e kòmsi m santi ke m fè yon krim, m nan chanm, lapolis ap poze m kesyon, m like, m bezwen yon witness, kounye a m bezwen avoka, m bezwen avoka. M di, oh, wala sè m sezi, kòmsi, e m son kriminèl kounye a, m son kriminèl paske m pale de yon pawòl, yon bagay k ap pase. Yo di, non, nou bezwen repons lan, nou bezwen reponn nou. Se yon kesyon senp li ye, èske w Temwen Jewova, wi ou non, ban nou repons lan. M di m pa gen repons pou m ba ou. E kote m ta di w wi ou non sa a, se la y ap tou eskli m wi. Men m pa di yo anyen. M kòmanse ap tranble nan, m te nan yon store, m kòmanse ap tranble paske m sezi, paske m pa janm gen yon entèraksyon avèk frè yo konsa, yo pa janm pale avè m konsa, m pa janm wè koulè sa, koulè de frè yo, m toujou wè, wi sè, kòman w bon, kòman w te, sesi sela. Se sa m sèlman konn wè nan yo. E poutan. Non, ou pa konnen. Kounye a la menm, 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 sa vrèman kòmanse ap ban m pwoblèm. M te sezi anpil. So, mari m nan rele yo. Mari m nan se yon moun ki pa ap jwe. Li rele yo, di non, non, m pa apresye jès sa menm. Paske nou rele madanm mwen, n ap entèwoje l. Si nou gon reyinyon nou bezwen fè ansanm avè l, fè l konnen ann avans pou li ka prepare pou sa. E poutan, pawòl lan, lè mari m nan rele pou l fè frè esplikasyon, yo mete mari m sou spikè, tout ansyen, tout gwoup ansyen yo ta fè reyinyon, yo tande tout pawòl. So fè atansyon, tande. Fè atansyon a moun yo. Kounye a la menm menm, yon lòt bèl pawòl, vwazen ki te, vwazen an, m vin kòmanse ap pale, m pale a vwazen an de sa, paske m te kòmsi m kòmanse ap toufe, paske m bezwen yon moun pou m pale. So, yon vwazen, vwazen an, moun yo blan, so nan zòn nan, prèske pa gen moun nwa nan zòn nan. M pale ansanm avè li, li vin envite m pou m al pran yon ti kafe. Pandan n al bwè kafe, l ap pale m de pawòl pèsonèl li. M di, ban m pataje sa sou kè m tou paske m pa ka kenbe ankò. M di, kwè m soti, m panse m soti nan yon kilt. Epi li kòmanse ban m yon istwa kòman ke lè l te jèn, bon, paran l pa t vle l jwe ak timoun te konn jwe a. M di, o, kòman w gentan konnen? Kòman w fè gentan konnen? Li fè m konnen kòman ke li a, li, Temwen Jewova vrèman enteresan, yo kenbe apa anpil, bagay sa yo. M di, a, e kounye a m ap wè sa. Kounye a l di m konsa, ban m ba w pawòl, ou konnen ke lakou tè kote nou rete an, se nan men Temwen Jewova n achte l. Sa se yon lòt pawòl ankò. Òganizasyon an ap vann anpil tè, anpil pwopriyete ba lòt moun deyò. So kote w wè ou fin bay tout fòs, kouraj ou, kote yo bezwen, yo bezwen kouraj, yo bezwen paran, yo bezwen fòs jèn moun sa, ou pran tan w, w al ede bati sal di wayòm, w al ede bati sesi, sela sou lòt bò. Lè lon lè pou yo vann li, yo pran lajan yo, yo bat dèyè yo ale avè l, ok? E menm lajan sa yo, y ap peye settlement pou ka abi seksyèl moun ap voye sou yo. So fè atansyon lè w ap bay lajan, lajan pou donasyon. Ok? Lè w ap bay lajan pou donasyon, èske w ap peye pou ka abi seksyèl sou lòt moun? Oubyen èske w ap bay lajan sa pou yo, pou vrèman òganizasyon an? Pran lajan sa, pote, ba yon moun manje, yon moun ki nan bezwen, ba yo manje. Fè yon ti makèt pou moun ki nan bezwen, pote l ba yo, w ap fè pi byen. Ak ti lajan sa w genyen an, tande. Ok. So yeah, sal di wayòm ap vann, Betèl ap vann. Ou sa w panse avèk yo fè avèk Betèl ki te Brooklyn nan? Bèl building, yo fè yon bon lajan sou li. Li nan mitan, li nan kè New York. Bèl building, fanmi Trump k achte l. M panse nou konn sa. So m vin aprann ke yo vann tè a avèk, yo vann tè a avèk dam ke nou rete lakay, nou lwe kay lakay li an. Li vin bati yon kay sou li. Men nan se yon ti zòn ki vrèman aleka. Ou va mande tèt ou, kisa Temwen Jewova, kisa Watchtower gen, kisa, kòman fè Watchtower gen tè la? So anpil moun dèfwa bay donasyon, bay, kòmsi yo gen, wi, yo gen moun ki gen kay, gen moun ki gen tè, gen moun ki gen building, gen moun ki gen machin, oubyen nenpòt sa yo gen, yo bay li kòm donasyon. Sa w panse Watchtower fè a bay donasyon sa yo? Yo vann li, yo pran lajan, yo menm mande w pou bay donasyon. Lè w pran vòl, gen pwen, ou jwenn pwen, m pa konn kòman di sa an kreyòl, men gen defwa lè w fè, de plis ou fè vòl, gen yon bagay ki rele sky mileage. Lè w vwayaje anpil, ou akimile sky mileage, e lè w akimile sky mileage sa, si w pran anpil sky mileage, ou ka menm vin vwayaje gratis. Yo menm mande pou fè donasyon pou sky mileage sa yo. So, ou bay ti sky mileage ou an gratis, epi y ap fè lòt moun nan peye pou tikè an, epi yo itilize sky mileage sa. Antouka. Anyways, fè atansyon ak donasyon nou yo tou. So, lè frè yo rele mwen, apre yo fin pale avè m nan, mari m nan pale avè yo, m rele zanmi m nan, zanmi m yo, medam yo, de medam ki gen pi close mwen yo, m mande yo èske m te pale a frè yo. Yo di m wi, yo te vin pale. M di yo, so nou pa t ka di m sa? Nou pa t ka di m frè yo mande nou kesyon de èske m te pale avè nou? Youn nan yo sa ke m te etidye ansanm avè l lan, li di sa yo te di w, m di ya, l mande èske m Temwen Jewova, wi ou non, m di sa, li di sa w di l menm. M di, o, m pa dwe okenn moun repons sa non. M kòmanse panse pou tèt mwen. M te kòmanse panse pou tèt mwen, kounya vin frekan. Mwen pa ka pale avè m nenpòt fason ankò. Aprè frè yo vin pale avè m konsa, m wè bagay yo byen. M pale pou tèt mwen tou, m di m pa gen repons sa pou m ba ou. Si m te manje wa ou pa, sa se yon kesyon pèsonèl li ye pou mwen. Li di, ebyen, se ou k fè. Li di m konsa, o, se ou k fè chwa w. Ou fè chwa w, good luck. E ou k chwazi sa. M di kisa m chwazi an? Chwazi, swa chwazi poze tèt mwen kesyon, swa chwazi jwenn repons. Swa m chwazi pa an akò avèk repons ke m jwenn yo. M chwazi pa an akò avèk bagay m wè k ap kache yo. Si se chwa sa, m ap fè l, wi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M pa dakò avè l e m p ap rete avèk bagay sa yo. M p ap sitire yo. Si m pa dakò avèk yon bagay, m p ap sitire l. Ebyen, ok, good luck in life. Dènye fwa sa, dènye fwa m pale avè l. Etidyan m tou, li te ye, zanmi m. Konsa, tout bagay kase. Epi lòt zanmi m nan, nou kontinye pale, men kòmsi gen de, m kòmanse ap fè atansyon paske m santi ke gen de enfòmasyon ke kòmsi l ap bay enfòmasyon de mwen menm. Men, yo vin rele nou, so bagay lan, nou kite an novanm, novanm, desanm, janvye, y ap fè envestigasyon toujou. Y ap pale, kominikasyon bò isit, bò lòt bò. Epi jiskaske an janvye, yo rele nou an komite. Yo rele nou an komite. Ou konnen, si w echwe deja, yo rele w nan komite pou yo kapab fè w konnen ke si w guilty ou pa, pou yo ka voye w nan, pou yo ka ba w ekskli w. Nou di nou pa prale non. Okontrè, non, non, anvan sa, yo di, oh, frè, yo di konsa, èske w ka vin la, èske w ka vini nan fen semèn nan? W ap peye tikè pou mwen, w ap peye gaz pou mwen. Alò pou m ta kouri, desann, galope desann, soti nan middle America, soti Missouri, pou m desann Georgia, pou te kapab vin kick mwen out nan sal, nan wayòm nan. M pi egare toujou. M pi egare pou m ta rantre. M di non, m di non, m p ap vini, m p ap ka vini. M vin fè aranjman pou nou pou fevriye. Kounye a la menm menm, fevriye nou te gen pou nou vizite Georgia, pou nou vin wè fanmi nou. Nou pa di okenn moun sa, nou pa ale, nou pa ale nan, se menm jou sa, menm jou nou rantre a, se menm jou sa yo te vle pou nou ale nan reyinyon de komite. M di non, nou pa prale. Kounye a la menm, m pa konn kòman yo chèche adrès nou. Ou konn kiyès ki ba yo adrès nou? Ou konn kiyès ki yo bay adrès nou? Yo mande zanmi m nan. Bon zanmi m ki sa k te rete an, yo mande l adrès mwen. M pa ba okenn moun adrès mwen. Menm fanmi m pa vrèman konn adrès lan, eksèpte m te mete adrès lan nan yon gwoup WhatsApp ki fè yo konn adrès lan. So, yo vin mande l adrès lan, li ba yo adrès mwen. M te vrèman, m pa t renmen sa menm. Paske m di, oh, m di, oh, m pa t vle ba yo manti. Men m poko menm rive la menm. M poko menm rive la menm. Kounye a la menm, menm, nou, lè nou vin vizite, nou retounen Georgia. Tout lè sa n ap poze kesyon, n ap bagay. M di ke, ou konn sa k pase, m p ap Temwen Jewova ankò, men m pa vle ekskli, m pa t vrèman di okenn moun anyen, se jis m pale de, m jis pale de sijè, de bagay abi seksyèl yo, avèk medam yo. Poutèt sa, yo vle rele m nan komite, paske mari m ap pale, kounye a la, sè mari m yo ap pale tou, yo pa renmen jan bagay yo ye, jan bagay yo ap kache nan òganizasyon an, yo pa renmen sa. Kounye a la menm menm, yo rele tout moun, yo kòmanse ap rele tout grenn pa grenn nan komite, men yo kòmanse avè nou anvan paske se nou k premye, e nou k leve dife an. Kounye a, y ap eseye chache ekskli mari m nan, men apre yo fin rele nou pou yo ke nou pa ale, nan menm semèn nan, nan menm semèn ke m rive an, gon yon lèt ki vini, men neighbor m nan, li siyen lèt la pa aksidan. Lè m di w moun sa yo gen sou yo an, e moun yo bay manti, men prèv lan. Yo voye lèt lan pa priyorite, yo fè yo peye menm, men mwen, yo fè yo peye menm 26 dola pou lèt la ka rive nan nou menm, e lè lèt la rive, moun ki jwenn li an, fòk moun nan siyen pou li. So, kounye a, si nou pa t siyen pou li, menm si nou pa t siyen pou li, depi lòt la resevwa moun siyen pou li, nou ekskli. So, lefèt ke nou pa t ale nan judicial komite an, yo voye yon lèt ban nou, yo voye yon lèt ban nou, nan fevriye 8, 2020, yo di yo deside ke pou nou dwe disfellowship nan kongregasyon an pou rezon avèk konvèsasyon ke nou te envite w pou t ale nan kominote an. Si w vle apil desizyon sa a, fòk ou fè li nan pa ekri, apre 7 jou, sesi sela tout lòt bò. So, yo mete adrès la, yo mete adrès la nan, nan tèt lèt lan, epi yo mete frè chairman nan, men adrès ki sou lèt la, yo mete adrès lekòl, yo mete adrès lekòl, lekòl kote frè a travay la. Ki se yon bagay ki pa nòmal, ou pa dwe fè son bagay konsa. Bagay lekòl. So, yo fè sa pou nou pa pou konnen ki kote adrès la soti. Li pa mete non okenn moun nan ladan. Li mete adrès kote l travay lekòl lan. Paske lè vwazen nan pote lèt la, m di, "O, kiyès sa?" So, m pa konn kiyès ki voye lèt lan. So, nou ouvè lèt la kanmenm. Yo slick! Yo slick anpil. So, m di, ok. So, lè m wè sa, m di, m sezi, m di, oh, so nou jwenn fason pou nou disfellowship nou kanmenm, paske de fèt ke nou pale de pawòl abi seksyèl la, e nou pa dakò avèk sa. M di, ok. So, mwen menm ki mwen menm, m di, si w ap fire m, m ap quit anvan, m ap quit. M ap kite travay la anvan w kick mwen out, m ap retire tèt mwen, m pa ba w tout dwa sa. M ekri sou Facebook, m ekri sou WhatsApp, m ekri sou Instagram, m fè yo konnen ke mwen pa temwen Jewova ankò. E m pa fè yo konnen m pa temwen Jewova la. M di konsa, m pran sa anpil nan nou pa tande pawòl la deja. Gen nou k mete sèl ladan l. Ban m ban nou pawòl la byen, anvan n mete epis pa nou ladan l. M pa, mwen ak mari m nou trè byen. Se ke nou pa dakò avèk abi seksyèl k ap pase nan òganizasyon an e y ap kouvri sa. Nou pa dakò bagay sa yo. Nou pa dakò l e nou p ap ankouraje l, nou p ap sipòte l. So, poutèt sa, n ap ekskli. E m pa gen pwoblèm avèk ekskli an. Paske si se pou sa w ap ekskli m, m ap pran l a gran jan. M ap pran l fyèman. Paske m p ap pote yon lòt timoun ba nan kongregasyon ki kapab petèt viktim. M p ap pote pitit pa m nan kongregasyon ki kapab viktim. L ap kanpe ansanm avè m. E m ap fè pawòl la konnen a lòt moun. Sa se mwen menm k ap fè sa la tou nan YouTube. E sa fè m deside pataje istwa m. So pou rezon sa yo, pa paske nou al fè sèks a lòt moun, pa paske se sela se lòt bò, pa paske nou marye, nou marye, nou pa fè okenn moun okenn mal. Sèlman paske, pa paske nou divòse, pa paske anyen ditou. Sèlman paske nou pale de pawòl abi seksyèl k ap fèt nan òganizasyon an. Poutèt sa, yo ekskli nou. So apre yo voye lèt sa a, yo ekskli nou nan sal lan, Max Sterling. Epi pwoblèm nan tou, pa lan tou. Apre frè sa yo vin pale ansanm, vin gon strès, on strès ki pase m, depi telefòn mwen sonnen kè m bat. Depi telefòn mwen sonnen kè m bat. M pa ka dòmi, m pa ka manje, m strese. Epi apre sa yo tou, bon zanmi m nan, pa pale, pa prefere pale avè m ankò. Paske yo fin ba yo tout detay, tout enfòmasyon yo bezwen. Yo pran tout, yo pran tout nan men yo. Podyab pou medam sa yo. Kè m fè mal pou paske non sèlman yo vin fè bon zanmi, yo vin jida pou mwen. Anpi tou, yo fè w panse ke se yon bon travay y ap fè pou bay, pou pataje nenpòt sa, nenpòt detay moun nan te pataje ansanm avè w, yo fouye sa nan men yo, yo pran l nan men yo. Se kòmsi moun nan te sispèk, te wè m k ap fè yon zak, kounye a la moun nan se witness mwen, fò l bay pawòl la. E l ap fè sa paske l ap swiv Lòd Jewova, se sa Jewova di. Se sa prensip yo di. Non, yo fè w vin tripotay, yo fè w vin tripòt, yo fè w vin tripotay, yo fè w fè zen, bay zen. A moun, menm fanmi w, menm paran w, menm sou pitit ou. Si moun nan fè sa, bay pawòl la. Al pale. Paske lè konsa, kote pou yo ekskli, depi, kounye a si m pa t monte sou Facebook, m al gaye pay lan. Moun, tout moun t ap pale pawòl pa yo. E yo pran tout tan sa tou. Tout moun kòm, moun kòmanse ap bay, ap fè zen pa yo. Oh, Max, Max, Max genlè kite mari l wi. Oh, se, ou tande pa, ou tande se sela, ou tande sesi, ou tande sela. M di non, non, ban m ede nou. Ban m ede nou. Ban m ba w pawòl la pi byen. Anvan w mete l nan radyo Karayib, ban m monte sou radyo a menm, ban m ban n pawòl la. Ann mete sèl ladan l. Men ni, men pawòl la, men rezon sa. So tout sèkèt lan konnen ke pou ki rezon m kite. Pou ki rezon m pa temwen ankò. Menm si y ap, menm si y ap, menm si y ap, y ap chann mwen, yo pa pale avè m ankò, menm si ke yo ta wè mwen nenpòt kote, yo pa pale avè m ankò. Ou konn ki rezon k fè m pa la temwen Jewova ankò. E lè fini tou, anpil, kote m mete pawòl sa sou Facebook, Instagram, social media sa, anpil ladan, oh, m tande yon pawòl, èske se vre? M tande sa w di an, oh, m swete w tounen. Oh, se sa, bon, m vrèman dezole tande sa. Mete tout detay yo, wi. O gen ki di, m tande sa, èske se vre? Èske sa, sa, wi, èske sa an vrè? Gen, lè m pa reponn yo, yo unfollow mwen. Yo retire yo sou paj mwen. M di pa gen pwoblèm, non, e pou sa menm, mwen m te di nou sa. Pou m te ka, pou n tonbe, tout moun, ale, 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 pa gen anyen pou nou la, pran sa, ale. M vin, m fè yon lòt Instagram pou tèt pa m, paske pifò ladan se temwen Jewova. M te vin pa vle, m vin kòmsi disgusted avèk jan de vi ke m te genyen an. M pa vle fè pati òganizasyon ankò. M pa temwen Jewova ankò. E m pa t ap janm, m p ap janm tounen ankò. Non. M p ap janm tounen ankò. So, si w vle pataje, ou vle ban m ankourajman, ou vle preche m, ban m di w depi kounya, kenbe ti pawòl ou pou kò w paske se tan w ap pèdi. Dakò? Se tan w ap pèdi. Ou menm chèche repons, chèche repons a dout ou genyen yo. Ok? Ou gen kesyon, chèche repons yo. Pa di moun anyen. Men mistake mwen te fè, se te pale avèk lòt moun. Pa di moun anyen. So, non sèlman yo ekskli mwen avèk mari m nan, yo ekskli sè mari m nan, yo ekskli lòt sè l lan. Yo chèche ekskli bon zanmi sè l lan tou. Epi ti sè m nan pa t temwen Jewova ankò, li pa temwen, li pa ale ankò. Men, lòt bagay m te vle di, yeah, se sa m di, pa di okenn moun okenn sijè, okenn anyen, tande. Pa trust okenn moun. Paske moun sa ki zanmi w, moun yo zanmi w, zanmitay lan li baze sou temwen Jewova. Menm si moun nan se fanmi w tou, li baze sou temwen Jewova. Si w pa temwen Jewova, nou pa trete fanmi nou menm jan ak moun ki temwen Jewova. Gen anpil fanmi, se kounye a m kòmanse ap avèk konekte ansanm avè yo ankò. E gen anpil lòt zanmi m pa t fè anpil, gen zanmi m pa fè, m pa gen anpil, m pa gen zanmi konsa ankò. Paske m te tèlman fokalize zanmitay mwen sou temwen Jewova, zanmi entènasyonal, manti. Depi w pa temwen Jewova ankò, tout sa tout tonbe, tout pa la ankò. Ou pa t gen, yo pa t, kòmsi yo pa t la menm, yo pa t menm la. Tout bagay se sou temwen Jewova. So mande tèt ou, kisa y ap sere? Kisa w vle konnen? Si w gen dout, chèche repons yo. E si w gade videyo sa a jiska la, mwen fyè de ou menm paske w ap bay tèt ou libète pou panse pou tèt pa w, pou poze kesyon pou tèt pa w. E menm si w te pè pou gade videyo sa a, kòm yo rele m Wa Costa, w a ban m devinèt pa w paske m konnen moun ki aposta se moun ki pale mal de Bondye, bagay sa yo. Tout pawòl sa m pale la, m pa di anyen de Jewova, m pa pale anyen de Bondye. Anyen. So, w a wè m tankou yon aposta ou pa, oubyen si m se yon aposta, m ap fè l an gran jan. M pa gen pwoblèm ak sa, non. M pa gen pwoblèm ak sa. So, antouka, m swete nou byen. M swete nou pwoteje tèt nou. M ap fè lòt videyo k ap pale de sa tou. Kijan ke n prete atansyon avèk pou lòt timoun pa jwenn abi seksyèl. E lè m te tande abi seksyèl sa, m konnen ke l ap fèt akenken Ayiti. M panse l ap konnen l ap fèt anpil Ayiti. E kote k pa gen bagay, pa gen jistis sa, ou pa menm tande yo menm, yo pa menm di sa anyen, yo pa menm di sa. Timoun yo ap pè pale de sa. Ou p ap tande pawòl sa pale menm. So, m ap mete kèk link, m ap mete kèk videyo. Gen nan videyo a li long, videyo entèvyou Jackson avèk jij Ostrali an. M pa di anpil sijè de sa, but gen anpil ka, thousands, kote gen anpil ka de timoun abi seksyèl. Sa e sèl nan peyi Ostrali. Peyi Amerika gen anpil, an Kanada gen anpil. Tout peyi gen pwoblèm nan, tout peyi gen. Tout peyi gen li nan tout relijyon, li te pase nan katolik. Katolik yo te pale de sa, yo te fè kèk aranjman pou chanje kèk bagay. Men Temwen Jewova, yo di, non, non, sa pa egziste menm, se pa vre, pa okipe moun. E poutan tèl frè nan lajistis avèk lòt moun. Non, non, pa pale, pa menm gade videyo menm. Se sa y ap di w. Sa pa vre, sa pa egziste, pa pale a moun de sa. Fè rechèch pa w, tande. Fè rechèch pa w, poze kesyon pa w, jwenn repons pa w. Paske si w okipe moun yo, w ap kontinye mache tankou yon ti esklav, tankou yon moun ki pa wè anyen, se konsa. Yo, petèt ou pa gade sou bò, pa gade la, w p ap gade non konsa. Yo ka fè tout deblozay yo sou bò sa, depi w di w pa gade, w p ap gade. Jwenn repons ou bezwen yo, tande. Viv lavi w, chèche yon edikasyon pou tèt pa w. Ayiti, bagay yo pa fasil Ayiti. Fè yon fason pou te kapab konbat nan lavi an, jwenn yon bagay pou fè. Si w kapab vwayaje, vwayaje. Fè sa w kapab fè pou tèt ou. Si w pa Ayiti, ou gen posiblite pou al lekòl, pou chèche yon edikasyon, fè l. Paske m te kanpe lekòl, m te gen posiblite pou sa, mwen Amerika, m t al lekòl, m kanpe lekòl, m t al fè pyonye. M retounen lekòl kounye a. M ap kontinye al jiskaske m kapab. Mari m retounen lekòl tou. M ap kontinye al jiskaske m kapab. N ap pran fè karyè nou. N ap viv lavi nou. Dakò? So, se sa m te vle ajoute, se sa m te vle pataje. Si nou gen kesyon, poze kesyon yo. Sa e premye videyo an kreyòl mwen. Gen kèk bagay m ka pa chonje di, men m te eseye ekri bagay yo pou m pale de sa avè nou. Mèsi lefètke w pran tan w pou tande videyo sa. Mèsi lefètke w abòne a videyo sa. Si w potko abòne, abòne pou w kapab wè plis videyo k ap vin toujou. Dakò? M swete nou pa fè anpil efò avèk bagay kovid lan. Fè atansyon deyò a, mezanmi. M swete nou bòn ane. Mèsi anpil ankò lefètke w gade videyo sa.